Polisye, polisyè, mwen se Guy Philippe, yon ansyen komisè lapolis. Jodi a, nou menm polisye, avni peyi a se nan men nou li ye. Lè n ap gade eta peyi a. Anfòm, anfòm, se toujou yon plezi pou nou fè yon ti pale. Bon, e se sèten bagay yo anpil, m pa konn si w te branche depi pratikman yè y ap rapòte w, si w te branche jodi a, e deba k ap fèt otou de kasasyon, gwoup moun ki te nan revolisyon ki jodi a gen pozisyon kasasyon, e non w ap site nan mitan deba sa. Ki pozisyon w, kote w kanpe? Pozisyon m pa chanje, se toujou menm pozisyon e m kwè ke minis Nader te pale dènyèman sou radyo Trajik, se pozisyon sa ak pozisyon pa m. Pozisyon fren, nou menm nou pa gen pwoblèm, nou pa la pou nou kraze anyen, men nou menm gen de moun nou p ap chita pale avè yo. Yè m te tande w, m te tande Roday, m te tande Shelson, m tande tout moun k ap pale, m tande, e m sot tande mesye Patrick Gilles, e m sot tande tout moun ki pale la yo, e mèt Lavoisier, mwen tande tout moun. Men mwen menm mwen di pozisyon m pa chanje. Premyèman, fren nou pa pral jwenn okenn gwoup moun k ap mande kasasyon. Se klè nou pa pral jwenn yo. Dezyèmman, mwen mwen klè avèk tout moun mwen pale. Nou fè yon seri de pwomès a yon pèp. Nou pwomèt yon revolisyon, yon chanjman estrikti peyi a. Se sa nou pwomèt. Mwen di a de moun sèlman. M poko janm gen yon gwoup politik ki vin pale de sa avè m. Ak de moun ke m konvèse, se yon ansyen minis, prezidan Jovenel, ki pa minis Nader non, yon lòt ansyen minis ki zanmi m, epi avèk pwofesè Lavoisier ke m pale. E yè ankò l te rele m aprè Shelson pale, mwen di pwofesè Lavoisier, nou menm nou pa wè okenn fren pou okenn moun. Nou pa pral frennen okenn bagay ki ap sove Ayiti. Sepandan, nou p ap rantre nan okenn pouvwa, nou p ap negosye okenn pouvwa, si nou menm nan revolisyon an, se pa nou ki gen dwa deside wout nou pral avèk gouvènman sa a. Paske nou fè de pwomès, fòk nou respekte l. Gen de tèt nan pouvwa egzekitif. Si kounye a la pou sove la repiblik, nou te antann nou, fòk revolisyon gen youn nan tèt yo. Pou n gen yon an lin avèk nou nan Mikwo Verite Radio Télé Éclair. Bonjou, kòman nou ye? Anfòm, anfòm, se toujou yon plezi pou nou fè yon ti pale. Bon, e se sèten bagay yo anpil, m pa konn si w te branche depi pratikman yè y ap rapòte w, si w te branche jodi a, e deba k ap fèt otou de kasasyon, gwoup moun ki te nan revolisyon ki jodi a gen pozisyon kasasyon, e non w ap site nan mitan deba sa. Ki pozisyon w, kote w kanpe? Pozisyon m pa chanje, se toujou menm pozisyon e m kwè ke minis Nader te pale dènyèman sou radyo Trajik, se pozisyon sa ak pozisyon pa m. Pozisyon fren, nou menm nou pa gen pwoblèm, nou pa la pou nou kraze anyen, men nou menm gen de moun nou p ap chita pale avè yo. Yè m te tande w, m te tande Roday, m te tande Shelson, m tande tout moun k ap pale, m tande, e m sot tande mesye Patrick Gilles, e m sot tande tout moun ki pale la yo, e mèt Lavoisier, mwen tande tout moun. Men mwen menm mwen di pozisyon m pa chanje. Premyèman, fren nou pa pral jwenn okenn gwoup moun k ap mande kasasyon. Se klè nou pa pral jwenn yo. Dezyèmman, mwen mwen klè avèk tout moun mwen pale. Nou fè yon seri de pwomès a yon pèp. Nou pwomèt yon revolisyon, yon chanjman estrikti peyi a. Se sa nou pwomèt. Mwen di a de moun sèlman. M poko janm gen yon gwoup politik ki vin pale de sa avè m. Ak de moun ke m konvèse, se yon ansyen minis, prezidan Jovenel, ki pa minis Nader non, yon lòt ansyen minis ki zanmi m, epi avèk pwofesè Lavoisier ke m pale. E yè ankò l te rele m aprè Shelson pale, mwen di pwofesè Lavoisier, nou menm nou pa wè okenn fren pou okenn moun. Nou pa pral frennen okenn bagay ki ap sove Ayiti. Sepandan, nou p ap rantre nan okenn pouvwa, nou p ap negosye okenn pouvwa, si nou menm nan revolisyon an, se pa nou ki gen dwa deside wout nou pral avèk gouvènman sa a. Paske nou fè de pwomès, fòk nou respekte l. Gen de tèt nan pouvwa egzekitif. Si kounye a la pou sove la repiblik, nou te antann nou, fòk revolisyon gen youn nan tèt yo.